Jan nou te anonse l maten an, m te di nou nou pral fè yon bagay espesyal avèk 2 gwo jeyan e gason. Mesye sa yo, yo travay anpil sou dwa moun sitou. Se 2 nèg yo ki toujou ap plenyen sou rezo sosyo, sou Facebook la, de pwoblèm moun yo, yo ap sibi nan sosyete a. Se, m te toujou reve yon lè pou m pale ak tou 2 ansanm. M pale avèk Frandy prèske chak dimanch nan show a, men m gen kouzen pa m, Max Hubert. Se maten an pandan m ap swiv, m gade misye ki fè yon bèl piblikasyon sou Facebook. M wè anpil kòmantè, m di non, li enpòtan pou m fè yon ti pale ansanm avèk Hubert e Frandy sou istwa kanaval e isi an Ayiti, d'une façon spéciale Okay. Men Frandy, m konnen w pa Okay. E w ap pale de Bènè, w ap pale de Pòtoprens, tout sa. Frandy, Max, kòman nou ye mesye? M anfòm, m salye tout moun k ap tande radyo a, m salye tout moun ki sou entènèt, RTMS, Radio Montagnard. Donk, se yon plezi pou m la maten e m byen kontan se avèk Max mwen la maten. Max, kòman nou ye? Ebyen, chapo pou Jude Marcelin, chapo pou kamarad mwen, Frandy. M ap di, m ap tou pwofite tou salye tout zanmi oditè radyo Montagnard avèk TMS. RTMS. Nou la? Yeah. RTMS, nou la. Bon bagay. E ou ban m chapo, ou ban m chapo maten an, Max. Èske se chapo kanaval Okay la? Non, mwen ba w chapo kòm mwayen pou m salye w. Sa vle di pou sa w ap fè a, mwen di w chapo. Se pa chapo sa. Mèsi bokou. Nou la maten an, Max, nou pral pale de kanaval e avèk Frandy. So, m pa gen pou m poze nou twòp kesyon non, mesye, paske m konnen nou nan radyo, se yon emisyon n ap fè ansanm la. Nou pral fè yon ti deba sou sa. E bay moun yon ti eksplikasyon non sou istwa kanaval la, Max. M wè w fè yon piblikasyon k move, wi. Bon, mèsi pou sa. Nou oblije ap reflechi paske nou nan vil nou, nou nan peyi nou, nou nan yon epòk k enpòtan pou peyi an. Donk, nou nan aktivite, tankou m te kapab di, jodi a la, fò nou tout moun ta prepare nou pou aktivite sa, paske se yon lwazi, nou gen dwa sa pou nou jwenn lwazi nan peyi an. Donk, nou te di tèt nou, pa rapò a sa k ap fèt, fòk nou eseye eklere moun yo pou nou montre yo ke, enben, moman sa a, se Leta k pou ban nou lwazi sa, paske se yon bagay, se yon montan, genyen yon bidjè pou sa deja nan bidjè peyi an. Donk sa antre nan bidjè an, sa vle di fò yo ban n plezi sa. Donk nou kapab di, dans le temps, depatman Sid lan, vil Okay an patikilye, te genyen yon tradisyon kanaval. Se pa pou ryen ke nou genyen 2 matonton bann ki se tirayè ki la depi dè lèzane 1900, epi nou gen L'avenir ki la tou depi tan menm epòk sa, 1900. Donk sa montre nou gen yon tradisyon. Donk kounye a nou gade, nou wè pa rapò a moman sa, nou konn gen wa dyab, nou konn genyen bann maske nan lari. Men depi dènye 40 an sa yo, enben nou pa wè bagay sa yo. Donk sa te fè nou yon ti jan ap reflechi pa rapò a sitiyasyon sa. Dakò. E Frandy, ou soti nan zòn Bènè wi maten an la. Kijan w konprann li? Kijan w wè l ou menm nan zòn pa w la? Bon, ou konnen kesyon kanaval, mwen menm m konn Benè se sou Sidès, e nou konnen Jakmèl jwe yon wòl vrèman enpòtan nan kesyon kanaval. Men sitiyasyon peyi a de manyè jeneral gen de gwo konsekans sou tout sa k ap fèt. Lè nou konnen nou menm ki nan rejyon Sid la, kisa reyalite aktyèl la genyen kòm konsekans sou nou. Donk, kanaval Jakmèl, bon, se pa t menm reyalite avèk avan, paske moun pa t gen posiblite pou soti nan lòt vil, sitou nan lwès, pou vin patisipe, moun pa t ka sot nan dyaspora pou vin nan kanaval Jakmèl. Donk, li te vin, se te yon kanaval nasyonal nasyonal, wè li pa t rejyonal kote oubyen nasyonal nan sans ke tout moun te ka vini, vin patisipe. Donk, e sou plan ekonomik, se bagay ki gen gwo konsekans sou Sidès la, de manyè jeneral. Men jan Max t ap pale de kijan m panse kanaval la de tanzantan pèdi nan valè l, nan sa l ye kòm tradisyon. E youn nan rezon ki alabaz se aspè politik. Souvan gen de moun, gen de politisyen ki tèlman kòmsi gen kontwòl kanaval la, ou wè kanaval la pèdi nan tout sa l genyen. e kòm valè. E ou pral wè tou nan kesyon bidjè. Donk, pa gen enfòmasyon sou sa. Wè, sa vle di, bidjè a la, nou pa konn ki jan l repati, nou pa konnen, pa gen enfòmasyon. M panse youn nan pwoblèm nou genyen, kòm m pa konnen, e Jude, e m wè gouvènman an ap travay sou yon avan pwojè lwa sou kesyon enfòmasyon. Men m panse laprès la ta dwe fokis sou sa pou gade kisa y ap met ladan l. Mwen menm m fè premye kout je yo, m wè se konplike, bagay sa konplike pa rapò a sa k nan pwojè lwa sou aksè a enfòmasyon an. Donk, men m panse jan de bagay sa yo, fòk yo klè. Lè kòb yo disponib, pou nou konnen vrèman ki jan li vantile, ki jan ribrik la ye, ki jan liy yo ye, ki bò yo ale. E sinon, gen de moun w ap wè yo gen dwa rete la, moun sa gon kòb nan men l, epi li menm li chwazi fè sa l vle. E lè konsa, kanaval kòm manifestasyon kiltirèl e sosyal, li p ap gen valè l pou l genyen an. Paske moun ki ta dwe enplike, moun ki ta dwe benefisye nan sa, p ap gen posiblite a. Paske si kòmsi li oryante vè la politik, e non nan kesyon kiltirèl la, m panse se yon pwoblèm. Men de manyè jeneral, m ka di, kanaval la, li pa genyen, li pèdi tout sa l te genyen kòm valè, e sitou pa rapò avèk ensekirite nou konnen ki genyen nan peyi a, sa gen de gwo konsekans sou. Dakò. Dakò Frantzy. Max, m konnen w toujou fè l menm jan avè m chak maten, sitou ou fè l pi byen ke mwen toujou, men ou sou bisiklèt ou, ou vire won nan vil la nèt, sè si ke maten an ou fè l deja, e m fè yon ti vire tou malerezman m pa t fè san filtè a maten an pou moun yo, pou yo te ka wè eta lari an, epi yo anonse ap gen yon defile atistik k ap fèt, paske yo te prevwa yon 3, yon 31 milyon de goud pou aktivite kanaval 3 jou gra Okay, daprè majistra a, m ap eseye rele l maten la m pa ka jwenn li, li te fè konnen ke yo te fè l pwomès la, men nan fen an nou wè se yon chèk 2 milyon de goud ke yo bay lameri pou òganize aktivite kanaval nan vil Okay. E nou konnen yo anonse yon defile atistik k ap gen pou fèt, men m santi lari a la, e m santi l pa twò twò aksesib oubyen pou moun yo ta pratike l la vè katrè pou yo ta mache nan lari a wè pou dlo m wè k genyen, m gen devan RTMS la la, se mare l pou rantre anndan l, bon mache a m wè pil fatra toujou la, nan zòn bò djèt la m wè menm ti bagay la. Ou menm Max, ou sinyone lari an deja maten an, kòman w wè l, èske w wè kondisyon yo reyini pou defile a fèt a katrè a? Ebyen Jude, E n ap di tout zanmi oditè yo, entènot yo, enben kòm nou nan epòk madigra, madigra vle di mete mask, enben lari Okay se mask li mete nan figi nou. Donk sa nou pral konprann, ou wè jan w ap ri, sa vle di ou vrèman renmen imaj la. Pou nou di zanmi oditè yo, nou genyen ma dlo yo pasi pala, vin jwenn e maten an te genyen yon ti lapli, nenpòt 3 ti gout lapli ki vin rann kote k konn abitye gen dlo yo ki se kivèt yo dantan gen dlo e dlo sa p ap dantan soti e li nan pakou w lan paske pakou w la chanje, pakou w la ap soti kwa 4 chemen pou l rive Kafou Orèl. Donk se sa yo di. Jan w sot abi, jan w sot di l deja, enben, e vil la pa gen okenn dekò ki montre nou nan epòk, nou nan epòk kanaval. Apa de fatra, apa de dlo sal, dlo santi, dlo nan rigòl yo, enben, se yo menm ki pral fè dekò pou yon, pou yon, pou yon, pou yon okazyon ki mande fò gen anpil koulè. Sa vle di kounye a, si n ap chache koulè, enben n ap jis gade atè an, kantite pil bidon, bidon tout koulè e Asyèt katon. Gazez ki ladan yo, asyèt katon, tout kalite koulè plastik, vin jwenn ma dlo yo, enben bon, sa yo se pral dekò pou kanaval la. Donk nan ka sa nou kapab di, pa t gen yon preparasyon, men menm mwen gen presantiman, komisyon prezidansyèl la, e prezidant lan li menm, tande gouvènman defakto a di chak zòn yo pral fè kanaval li, li menm li dantan pran devan jwenn lòt moun pou y al pou y al pou y ap tann, paske se yon okazyon tou pou anpil moun ki nan, pou anpil otorite ki nan kesyon minisipal, e fè lajan tou, fè bè, paske sa yo pral gen nan men yo pa pa rive depanse l tou. Donk gen yon seri de epòk, se lè sa pou otorite yo kontinye e fè lajan sou tèt popilasyon an pa rapò a yon seri de lwazi, yon seri de dwa popilasyon an genyen pou ta patisipe ladan yo. Donk nan ka sa, jan w sot di an, yon chèk 2 milyon goud, nou konnen jan gen depans nan kesyon fè kanaval, jan sa mande koulè, genyen e gwoup yo, pil gwoup, pil bann ki genyen yo. Donk sa pral mande yon dekò, 2 milyon goud, mezanmi, sa p ap fè anyen, men e prezidant komisyon an, mwen menm, li di yon pawòl e se sou pawòl sa m gen enpresyon otorite ki santral yo jwe. Minis defakto touris lan. Non, li te gentan di li menm li diskite avèk minis lan, minis lan te di se antre 2 a 3 milyon goud yo prevwa. E li menm li genyen yon bidjè kanaval la pou 30, 31 milyon goud. Yon skandal. Kilè pwojè sa te gentan monte pou majistra te gentan ekri, e ajan enterimè a te gentan ekri bidjè pou l te di men konbyen. Sa vle di menm nan sa tou chif yo te, chif yo pa kanpe sou anyen. Donk nou kapab di se moun ki pral mache jan nou te deja wè l depi nan wikenn nan, vandredi te gen bann, e samdi te gen bann. Donk jodi a ankò pral gen bann, men san pou otan nou konnen depi genyen tanbou moun mache. Donk lè sa moun pral mache, men nou pa, nou kapab wè ekòl de dans yo, n ap tann yo. Mwen, tan mwen sou Charpentier ap antre nan vil la talè a, mwen wè genyen yon, m pa konnen, m pa konn kòman w ka rele l non, si se yon cha, ki sa l ye, men yon k ap fè yon son. Men son an tou, menm lè se tcheke y ap tcheke, men w santi son an deja, m pa ko konnen, men kòm mwen, zòrèy mwen yon ti jan gen yon sans, ou menm ki nan aktivite sa a, ou pi sansib pase m toujou, e Frandy ki la, li pi sansib avèk lòt animatè kiltirèl yo, trè sansib a sa, yo ka di, son yo tande k ap bat lan, èske se li menm nou pral jwenn? Antoulèka, nou wè youn, e n ap tann pita pou n al wè. Ok, dakò. E pandan, Max, pandan ou fè bèl rale sa a sou ou wè yon cha lòt bò a, men, e kòman w te ka konprann sa a, Frandy e Max, kòman nou te ka konprann yon aktivite konsa ap fèt, lameri gen 2 milyon de goud nan men l, e l ap fè, bon, jan yo te di l, y ap fè defile atistik kote y ap mete twoup de dans, bann a pye yo, men genyen Promosid, se li menm ki genyen responsabilite, y ap retire dlo yo la? Yeah, yo tande nou. Ki genyen responsabilite pou yo mete cha a deyò. Sa vle di, Promosid genyen plis pouvwa pou l jwenn sponsò, kòm yo te site l talè a, Weya, Comme il faut, e dot sponsò, antrepriz finerè Macdor Lebrun e dot. Sa vle di lameri pa an mezi pou l jwenn sponsò. Bon, e ban m kite Frandy e bat bouch sou kesyon sa, men sa vle di anpil. Alò, nou pèdi Frandy, nou konnen Frandy sou wout pou rantre Pòtoprens, nou pèdi kontak avèk Frandy. Enben ok, men sa nou kapab di, paske kanaval la gen sa tou, genyen yon lòt antite k ap pwodui, k ap bay yon sèvis. Menm la mwen vin yon ti jan pèdi paske se majistra, se komin Okay, se lameri avèk komite kanaval la ki ta pou bay kesyon, ki ta pou di yon pawòl sou sa. Men jodi an, se yon bagay pou nou kesyone, pou nou al chache plis enfòmasyon. M t ap eseye rele majistra talè a, Max, m pa jwenn li, men m gen enpresyon lè enstitisyon sa yo sòti Pòtoprens, kòm kòmilfo yo vin Okay, yo genlè al nan meri a yo pa jwenn moun. Genlè pòt Promosid la ki louvri paske m panse yo ta sipoze dirije yo vè kote komite nan biwo komite ki ap òganize kanaval la si yo bezwen vann imaj yo, yo bezwen parèt m panse se la pou yo ta ale pou kondisyon yo reyini m pa panse se pòt Promosid pou yo ta frape jiskaprezan m poko twò konprann sa. Promosid li menm li ka fè yon lòt travay kòm li menm lè di l ap fè pwomosyon pou Sid. Donk kounye a, pa rapò a kontak li genyen, paske sa yo rive byen souvan, gen yon seri de bann nou te genyen nan vil la, yo pa t genyen sponsò yo nan vil la, yo soti lòt kote, e sa k fè tou gen de lòt moun ki gen lòt akwentans ki pral bloke e posiblite pou moun sa yo te jwenn apui ki te pou pèmèt yo bann yo toujou kontinye. Bon, nou gen istwa sa ki fèt nan vil la deja. Donk nan ka sa, Promo. Sid li menm, li ka pase akote paske yo gen apontans an politik tou, yo nan way la. Donk li menm, li pase akote pou l jwenn gwo sponsor yo ki pou ede l. Epi l ap mete sa andeyò de meri a, e meri a li menm, depi l jwenn. L ap twò kontan, l ap twò kontan. Depi l jwenn, nòmalman, depi l jwenn ti pousantaj pa l la, epi l ap bay lese pase. Paske lesansyèl, lesansyèl se mete plezi pou moun yo pa bezwen konn kot plezi a sòti. Efektivman. Se sa k misyon meri a. Yo pa bezwen konnen. E okontrè, tank plezi a vin fèt, yo wè popilasyon patisipe, enben, yo pral pran reyisit la tou, yo pral pran patisipasyon moun nan pou yo. Se kòmsi se yo menm ki te fè l. Wè, donk tout sa yo antre nan yon jeu mètdam. Toutafè, toutafè. Enben, an gwo, Max, nou konnen jodi a se dimanch. Dimanch, lendi, madi, se 3 jou gra ki genyen kote pou moun yo pran plezi yo, jan w te di l la, mache nan lari an. Deja gen bann ki kòmanse ap sonnen la. Vandredi a, m te wè te gen anpil moun ki te nan lari Okay, te gen mabouya ki te sòti, te gen anviwon 3 bann ki te nan lari an, anpil moun te pran lari, te gen aktivite nan lekòl yo tou, BTI t ap fè aktivite. Te gen anpil moun nan lari tout 11 è, malerezman lari a te fè nwa anpil, e nou konnen sa e pa yon bagay ki ka rezoud kounya, nou pa menm bezwen pale de sa. E ou tande meni pou 3 jou a, li ap fèt Kanperen, l ap fèt Okay tou wi, kisa w konprann? Bon, mwen pa gen, m pa ko genyen an plan ki di men sa n ap genyen premye jou gra, dezyèm e twazyèm jou. Bon, se ou menm ki se yon jounalis nan aktivite sa yo, se ou menm ki rete pou enfòme m. Enben, non, e m ap di w ke m te pale avèk Jules René Pierre, ki se responsab Promo Sud pou le moman, avèk senatè Hervé Fourcand, men Jude nou konnen se misye ki ap òganize, sa m te kab pale, aktivite kiltirèl yo, paske tou de cha yo, ni cha k ap sòti sou Kanperen an, se Jude, Promo Sud, cha k ap soti Okay la ankò, se Jude Promo Sud. Aswè a pou Okay, n ap genyen B-Mix, Colmix, se sa, e Team Madada k ap sòti. Pou Kanperen, n ap gen Roody Roodboy k ap sòti. E pou demen, Kanperen, n ap gen yon gwoup ki soti, se DJ One, gwoup sa se, kòman gwoup sa rele ankò? Se Chwam k ap sòti Kanperen avèk yon DJ Kanperen. Epi n ap gen Maestro k ap sòti Okay. Epi nou gen tou Maestro k ap sòti madi, sa vle di Maestro ap sòti pandan 2 jou. L ap sòti lendi, l ap sòti madi. E nou gen gwoup ki te jwe jodi a, Team Madada, B-Mix e Colmix ap gen pou yo sòti madi Kanperen. Sa vle di se konsa meni an ye. Pandan 3 jou a, moun yo gen aksè pou yo fete Okay, pou yo fete Kanperen, sa ap depann de chwa moun nan. Ok, men la, mwen, la, ou fè chè de poul leve sou mwen. E paske nou genyen Panorama, nou gen Meridional, nou genyen Full Feeling, nou genyen G7. Men nan pwogramasyon an la, jan m tande w di la, nou pa genyen yo. Sa k pase? Ah, Max, il y a plus l'affaire de Full Feeling maintenant, se Zoom, G7, Panorama Meridional, nou gen Sipriz Konbo ki soti yon mereng. Yè swa l te gen chans patisipe sou cha. Malgre nèg yo te plenyen anpil pou sonorizasyon e pakou la yo di ki te twò kout, yo te bay yon bout pakou, mesye Sipriz Konbo yo. Men, nou pral gen pou n fè yon gwo deba sou sa la avèk responsab Zoom nan e responsab G7 tou. Nou te yon ti jan pale tou avèk responsab kominikasyon an ki se Amazan e Mackenms, menm ke m wè misye yon ti jan ap dekline wi la. Talè a m te pran misye sou radyo a, l pa ka pran responsablite l pou l di anyen. Paske misye di genlè se lameri ki gen tout responsablite l aprè 2 milyon de goud lan, kòb la genlè twò piti, komite a genlè ap kouri, komite a genlè ap kouri, misye pa vle di m komite a kraze, men responsab kominikasyon an di m li pa genyen kòm enfòmasyon kote pakou la ap kòmanse, a kilè y ap kòmanse, li pa gen anyen nan men l, kòm yon ti bout papye k ekri, omwen pou l ta konfye nou yon ti nouvèl, bon menm ke l pa ta enfòmasyon, genlè menm nouvèl misye pè ban nou de kanaval la, pè ban nou de kanaval la, men m ap di w avan misye te fè n konnen gwoup Okay yo pa gen mereng. Sa vle di, yo pa t fè kanaval ane a, yo pa gen posiblite pou yo met sou cha. Pa bliye tou, Promo Sud se Promo Sud ki ap met cha yo deyò, yo di w se kèk patenè yo genyen ki akonpanye yo. Sa ka rive, sponsò ke yo jwenn nan se djaz y ap ba yo. Sa vle di, si sponsò yo jwenn nan se maestro l ap ba yo, yo oblije pran maestro, yo p ap gen kòb pou yo peye G7 oubyen Zoom. Bon, e sa m ta panse. Antouka, nou pral chèche toujou enfòmasyon yo pou n konn sa k anpeche gwoup Okay yo patisipe nan kanaval ki ap fèt Okay e Kanperen. Bon, de tout fason, li enpòtan paske semèn, wikenn pase te genyen aksidan ki fèt antre, anfèt, moun FETAR yo k ap soti Kanperen antre nan vil la. Donk, nou de, ou fèk sot di sa, li klè, pa genyen limyè leswa, vil la pa eklere. Donk, moun ki pral soti kanmenm, ki deside al yayad kò yo, paske se yon dwa, e antre nan bann yayad kò, bwè yon ti gwòg, gouye, danse, rele anmwe, chante, sa fè pati de nou menm. Se yon fason tou pou nou kouri dèyè tout matonton, madougou, pwoblèm ki nan kò nou, men an menm tan tou, fòk nou di moun yo, fòk nou mete anpil pridans atè, paske se pa konsa pou sa ta fèt, e yo ban nou l, nou ta sipoze rele anmwe pou n di nou pa vle l, men kòm gen nan nou, nan komin nan ki renmen sa, men nou prale ladan l, men fò n fè anpil, anpil atansyon. Wi, m t ap pale sa avèk Jules wi toutalè a, èske sistèm de sekirite a kòman y ap mete l sou pakou la, paske m konnen jodi an pral gen anpil foli ki ap fèt, gen moun k ap sòti Okay k ap monte nan Roody Roodboy, gen y ap sòti nan Roody Roodboy y ap kouri pou yo vin nan Bimix Okay, sa vle di m panse pakou sa ta sipoze sekirize, moun yo ap bwè, e pou nou pa genyen sa k te pase dènyèman ankò, paske vi moun yo, yo enpòtan. Yo enpòtan, e lè yo enpòtan konsa, fòk Leta pran responsablite pou l kontwole vi moun yo tou. Menm ke m wè isi ann Ayiti, vi moun pa twò enpòtan, si l te enpòtan, istwa Matisan t ap rezoud deja. Moun Okay pa t ap plede mouri konsa. 100 moun Okay pa t ap rete Matisan konsa. M pa vle pale de bagay sa, paske chak lè m pale de li, Max, m santi m gen anpil pwoblèm. E m gen 2 zan depi m pa ka al Pòtoprens. E pa paske m pa gen bagay pou m regle non, men m konprann chak lè m wè yon bis pran wout Pòtoprens, m di, waw, kote moun sa yo pral la Bondye? Kòman yo fè pral Pòtoprens? Sa k nan lespri yo? Kòman yo santi yo lè yo monte bis la? Sa se yon lòt emisyon l ap ye, Hubert e Max. Bon, Antouka. De tout fason, pa gen pwoblèm. Mwen te byen kontan fè ti pale sa sou kesyon sa, men fòk nou kontinye debat kesyon an, paske vrèman, nou pa ka ap viv nan yon peyi kote tout dwa nou yo nèt bafwe, nou pa genyen lwazi, nou pa ka manje, pa gen elektrisite, pa gen wout, pa gen kouran, nou pran yon chòk la, n al lopital, n ap mouri. Donk, vrèman, se yon gwo epe Damoklès ki sou tèt nou. Detan w ap pale, sa fè kèk tan ou pa ka al Pòtoprens lan. E mwen menm, m ap swiv yon seri de evenman. Jan m renmen monte desann nan peyi an, m ta byen kontan ap monte al rejwenn Frantdy, al gade Illumin'itis k ap pèfòme, men malerezman, non, m pa ka travèse yon zòn nan peyi m, an deyò de li menm, m pa ka travèse, e tandiske m renmen sòti, m renmen pran plezi m, m renmen vwayaje. Donk vrèman, se nan prizon, nan pwòp peyi m, nan prizon, sa vle di gen yon zòn m pa ka travèse. Se grav. E nou konnen pa rapò a jan moun ap tonbe pasi pala, vin jwenn nou menm ki nan sosyete sivil lan, nou pa gen anyen nan men nou. Bon, moun ki genyen nan men yo ap mouri. Vwa pou nou menm. Donk vrèman se yon sitiyasyon difisil ki mande fòk nou pale l plis epi fòk nou frape pye n paske Leta se nou. Wè, sa vle di nou menm popilasyon an, nou genyen Max, Max, souverènte nou, nou ka fè yo. Max, m konnen depi m touche pwen sa avè w, l ap long, n ap fè l nan yon lòt emisyon, ok? E ki mesaj, ki konsèy ou gen pou moun yo la ki pral nan efori la aswè a, k pral kouri sot Kanperen vin Okay, sot Okay al Kanperen pou pran plezi, ki konsèy ou gen pou yo? Enben, konsèy la, wi, se sa fè pati de plezi, nou renmen plezi nou prale, men chonje nou pa gen lopital, epi wout yo pa eklere ase. Donk mete pridans atè, epi vijilans, moun k ap kondwi a evite bwè anpil tafya. Donk e si w dantan bwè anpil, enben ou pa nan kondwi ba yon lòt moun li, paske fòk nou pwoteje lavi. E Leta li menm li bezwen nou mouri pa pile pa pa. Donk tank nou mouri, se tank li pi bon pou li paske se yon chay ki sot sou tèt li. Donk nan ka sa fòk nou rete vivan, nou pral nan plezi nou men fòk nou rete vivan. Donk men menm m pa ka swete tout moun yon bon kanaval paske pa genyen l, men kòm yo ban n yon mwayen pou n al fè yon ti danse kanmenm, enben n a pral yaya nou avèk prekosyon. Mèsi Jude, chapo! Mèsi anpil Max, mèsi pou chapo kanaval la. Dimanche des Arts, tous les dimanches, 10h AM, midi 30, soyez avec nous pour un débat équilibré et impartial sur l'évolution de la musique haïtienne avec une pléiade d'opérateurs culturels et animateurs de radio compétents en la matière. Dimanche des Arts, commentaires, analyses, débats, interaction, rencontres avec les artistes. Dimanche des Arts est diffusé tous les dimanches matins sur Radio Montagnard 93.7 et RTMS 97.3 FM.